Monchè, n al lakay, tande papa, kòm m santi w fatige menn, lè nou rive lakay, n a pale sa n gen pou n pale a, paske li vrèman enpòtan wi menn. Ann ale zanmi. E kabrit la m ta pral dèyè kòm ou di ou gentan deplase kabrit la, ann ale. Jak pa pran m pou pyès bourik. Ay, depi piti li k leve m nan. Enben depi sa, kòb ou gra nan bouda w. Menm ke kòb mwen te gra, kòb jaden. Men monchè, m pa bezwen jwe. M mèt pou nou tande. Wap preche nan jaden an wi. Sa genyen? Pa konn. Hey! Dòmi pa bay. Pa panse dòmi bay. E sa w fè menm? N ap tou pale w tou tande. Se yon ti rès manje m pral manje la avan. Apre sa, kòman aktivite yo cheri? M remake figi w tris menm. Jan w bèl sa, sa k pase? Met fanm sou ou. W bèl fanm ou ye, poukisa w vin tris? M santi m gon bagay, m santi m nòmal. M pa kwè sa non cheri. M gade vizaj ou, m santi w tris. Si gon bagay ou pa pè ezite di m. M kapab jere tout bagay pou ou cheri. M pa renmen pataje vi m a moun paske m pa konnen w vrèman. Se nou gen pou n fè vi nou pa ka pè pataje vi. M pa kwè nan renmen nou pral genyen. Bon renmen ka fèt. Bon se sa si nou gen dyalòg renmen kapab fèt. Li posib. Men poukisa w fè m vin la menm? Paske m santi w te enpasyan. Non m oblije tann ou paske depi lòt jou m te gen randevou jodi a. M fè anpil tan ap tann ou m potko wè w m pa konn sa k pase. Men figi w demontre m gon bagay. Ou pa bezwen pè pale m. Non, ya kwè m pa kwè w non, men vizaj ou di m ou tris. Cheri silteplè di. Non, bebe, kwè m, fè m konfyans, di m sa w ye. Di m konfyans. Ok. Bebe sak pase m wè vizaj ou tris wi sak pase. Ey, m pa gen anyen cheri. M pa gen anyen. Ah baby, m konnen w trè byen ou di m ou pa gen anyen. Di m sak pase non silteplè baby. Baby ou konnen m pa ti kache bagay sa, m di w m pa gen anyen cheri. Ah baby, m di w ou gon pwoblèm. Di m sak pase silteplè amour. Ah, ki bebe kòm ou fòse m, but m ap di w kisa k pase. Yon ti dam m wè, m wè ti dam nan nan fatra, ap ranmase tout fatra la atè. M kanpe di l m ap swiv li, men jan m wè l la sanble yon moun ki fòl. Men pandan m wè l fòl la, m ta vle ede l. M ta vle li men m te anvi pale avè w sou sa. M pa konnen kòman w t ap pran sa. Kòman w demwazèl la, di m sa k pase non. Non, w pa bezwen panse otre choz. Depi m di w demwazèl ki fòl cheri, w pa bezwen panse otre choz. Kòman w di konsa w ap ede m? Yon demwazèl ki fòl. W ap ede l. M pa konn nan ki sans ou di w ap ede l la, di m kòman. Men, jan m wè la cheri, li ka trete. Konnen m konnen ou toujou prè pou ede moun, bagay sa yo. Men li ka trete. But m ka n ap ede l pou mwen. Yo, Eli, depi lòtrejou, ou di w ap di m yon bagay. Ou pa janm di m. Jodi a pa pase w pa di m li non, frè m. Ha! Yo, si w pa di m sa, m bliye, papa. E ou menm ki fè sa tou wi, menn. Depi lòt jou m di w m gen bagay. Zanmi, si w ap di m bagay la, di m bagay la ou fini. E, ban m di w menm. Kiyès nan kanton an, aprè Pè Jak, m sonje n te eksplike sa k te pase nou yo. Tout sa k ap pase nou yo, sèl Pè Jak nou eksplike l. M konnen ou menm depi lontan bouch ou mache. Ki moun ankò w te eksplike sa k ap pase nou yo menm? Ou poze m kesyon sa a de fwa. Sa fè de fwa ou poze m kesyon sa a. M di w non, m pa di pyès moun sa. M pa konn anyen, frè. Si m poze w li, se paske gen yon rezon, menn. Enben, ban m ki rezon, menn. Ok, ok. Ban m bese vokal mwen pou n ka pale. A e frè nou ye, nou pa ka nan goumen chak jou. Ann pale. M pa di pyès moun sa. Sa k pase? Ou konn Pè Jòkma? E pa vre? Pè Jòkma, lòt granmoun ki toujou a baton, ki toujou ansanm avèk Pè Jak la menn. M te wè de kiyès w ap pale. Ou pa konn lòt granmoun ki toujou granmoun visye a? Misye. Granmoun ki pa menm ka pale a? Egzat. Monchè, ou sonje nan menm jou m te di w m gon bagay pou m eksplike w la. Jou ou te wè m nan jaden an. Jou w t al dèyè m nan? Egzat. Jou w te manke bat mwen an? Ah, ou pa t manke bat mwen vre? Non, men, ok. Ann pale bagay serye. Monchè, nan jou sa, pandan m chita sou lòt pye bwa ki dèyè a, epi m chita m ap panse avèk lavi, kisa pou n fè, epi e le moman m wè granmoun nan parèt. Li fin salye m, li mande m pou Pè Jak. Monchè, a mon grand étonnement, granmoun nan eksplike m sa k te pase nou an de fil an egi. Kòman, kòman frè, kòman sa? Wi, kounye a, m di kèt, sa k pase? Paske, menm si Pè Jak byen ansanm avèk misye, men w sonje Pè Jak li menm pou tèt pa l, li te di nou pou n kenbe sa sekrè, pou n ka pyès moun nan kanton an konn bagay la. E sa k pi di a, lè m mande pèsonaj lan kiyès ki di l sa, li di e nan lari a l tande sa. M panse l ta pral di m se Pè Jak ki eksplike l paske Pè Jak se zanmi l. Li di m e nan lari a l tande sa. Kisa w konprann nan sa menm? Monchè, mwen m pa ka di w anyen non papa. Premyeman, m pa eksplike anyen. Menm ke m konnen w ap fè dout sou mwen paske w te di m sou talè w sot di konsa bouch mwen mache anpil depi piti. M pa eksplike anyen. M pa konn pou ou menm, ou pa di anyen. Depi lè nou fin di Pè Jak sa. Ah monchè, si m te di, m pa t ap vin poze w kesyon. Prèske mwen menm, depi prèske nan jaden m al a Pè Jak, li gon mès se kite m nan jaden, bagay, epi ou menm se kouche lakay m pa konn li. Mwen m afè w menm a Pè Jak, m pa antre ladann frè m. Ou ka antre ladann. Men, èske w pa panse Pè Jak te ka di granmoun nan sa tou? Monchè, aprè sa, jan Pè Jak renmen m sa menm. Genlè pa renmen. Kyèt. Lè m bezwen ti kòb nèg la ban mwen. M al nan jaden avè nèg la ki m fè travay, m pa fè travay. Ou gen dwa fè tout sa yo. Epi sa pase nou malgre l di pinga n pale. Men antanke granmoun a granmoun, li gen dwa eksplike lòt pèsonaj lan. Monchè, m pa ka di w men nèg la ka bouke ap chèche kòmsi sa k te rive nou an l ka ap chèche konnen kisa l ye bagay sa yo mwen m pa kwè Pè Jak. Sa di pyès moun sa men. Li ka nan chèche konnen, nan chèche enfòmasyon. Bon bagay, chak lè m di w li, ou inyore l. Wè m ap di w sa pou yon dènye fwa. E frè m ou ye. Ti frè m. M pi gran pase w. Men w ap wè lè w ban m yon konsèy, m pran l. M di w sa k ap pase nou an la l pa senp.